bonswa tout zanmi m yo. Kòman nou ye? N ap remake jodi a, kijan kè m kontan, paske depi m konnen se lakay zanmi m yo m ap rantre, m rantre avèk yon jwa, yon souri, yon gete. Ebyen zanmi m yo, mwen kontan rantre lakay zanmi m. Maten an, m ap mande nou ankò, pran ti chèz ba w, ban m yon like, kite kòmantè pou mwen, epi pataje videyo a a chak grenn zanmi, fanmi w k ap gade videyo a. Kèlkeswa lè w ap gade l la, videyo a enpòtan. Se pou ou mwen pote l zanmi m yo. Ebyen, jodi a, mwen pote yon lòt remèd pou nou. Jodi a mwen vin pale nou de moun ki fè pyè nan ren. Lè m pale de pyè nan ren, yon moun ki al lopital ke ou wè yon jinekològ, epi lè w fin wè jinekològ la, li voye w al wè yon iwològ, paske ren w, aprè li voye w al wè yon iwològ, epi iwològ la menm, li revele ke w fè pyè nan ren, zanmi m yo. Ebyen, lè ou menm ki fè pyè nan ren, kisa pyè nan ren an ye? Se maladi sa yo rele, nan lang medsin nan, yo rele lityaz renal. Lityaz renal la, se li menm ki pyè nan ren an zanmi m yo. Ou menm ki pa t konnen l, lè doktè di w ou genyen lityaz renal, pou w pa konfonn li ke yo di w yon lòt bagay. Ebyen, kisa pyè nan ren an ye? Pyè nan ren an, se yon ekip ti wòch ki tankou ti grenn ou konn jwenn nan sab, nan sab ki tankou ti koki ou konn jwenn nan sab yo, ti grenn sa yo, ebyen, se konsa li ye. Gen moun ki konn di se ti kalmason piti, non, se pa sa li ye. Ebyen, se yon ekip ti grenn ki tankou, jan ke m di yo, ti koki yo, se li ki pyè nan ren an. Pyè nan ren sa, zanmi m yo, gen anpil moun ki fè l, sitou moman aktyèl. Malgre yo revele ke maladi sa yo, paske Bondye pa t voye nou pou nou te soufri. Anpil moun k ap soufri akoz de maladi sa yo, maladi sa yo, yo pa vyen de Dye. Ebyen, ou menm ki ap priye, Bondye ka fè yon mirak pou ou. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Men ou menm ki pa kwè nan lapriyè, ou gen pou al kay doktè, epi pou doktè ba w medikaman pou li. Ebyen, zanmi m yo, ou menm ki pako kontakte medsen fèy ki pou ede w avèk sa, ebyen, remèd natirèl yo, yo vrèman, vrèman enpòtan ke medikaman yo. E yo aji pi rapid. Ebyen, kisa m vle di par la, zanmi m? Pyè nan ren an, gen moun ki gen anpil doulè nan senti yo. Anpil, anpil doulè. Li konn fè w pa ka dòmi, li konn fè w pa ka kanpe. Pafwa lè senti w ap fè w mal, ou pa ka sipòte. Ebyen zanmi m yo, se pou ou videyo sa ye menm. Premyèman, kisa ou ka konsome pou pyè nan ren sa a? Ebyen zanmi m yo, sa ou ka pran pou pyè nan ren sa a, pou lityaz renal sa a, sa ke ou ka pran pou li, premyèman, w ap konsome dlo kokoye. Dlo kokoye, se yon bon bagay pou pyè nan ren. Zanmi m yo, dlo kokoye a li menm, li se yon bon bagay pou pyè nan ren an. Dlo kokoye a, kisa? Lè m di dlo kokoye a, se pa kokoye w annik kale ou mete nan dlo, non. Ebyen, se dlo ki anndan kokoye a menm. Ou pran kokoye w, ou pete tèt li, epi ou bwè l. Li bon anpil pou pyè nan ren an. Dezyèm bagay ki bon pou pyè nan ren an, ou menm k ap konsome Prestige, k ap konsome Presidente, k ap konsome anpil lòt byè ankò, ebyen, ou genyen kle pyè nan ren an nan men w. Mwen pa di w pou lage nan bwè byè tout jounen, tout nwit. Non, se pa sa ke m di. Men, byè lan li menm, li ede w avèk pyè nan ren an. Ou menm ki bwè anpil, anpil dlo, men kle pyè nan ren an. Dlo se kle pyè nan ren. Ou menm ki pa gen mwayen pou achte yon byè, pou achte yon grenn kokoye pou bwè, ebyen w ap bwè dlo pou pyè nan ren sa a. W ap bwè anpil dlo pou pyè nan ren an. Katriyèm bagay ki bon pou pyè nan ren an, ou menm ki konsome Gatorade. Li bon anpil, anpil, anpil pou pyè nan ren an. Mwen menm sa ke mwen ka di de Gatorade lan, paske m sonje, lè mwen gwo vant, pandan mwen gwo vant lan, medsen m te wè ke mwen gen pyè nan ren. Ebyen, li te konseye m pou m bwè anpil, anpil Gatorade. Li te konseye m pou m bwè anpil dlo kokoye, ebyen aprè, yo te vin wè ren m sen e sov. Ebyen zanmi m yo, li enpòtan anpil pou konsome likid sa yo. Zanmi m, kisa ki pwovoke pyè nan ren sa lè mwen di nou an? Ou menm ki ap konsome anpil bagay kòmsi ki pa bon pou ren an. Magi, bagay sa yo pa bon pou ren an. Menm jan l pa bon pou estoma w, li pa bon pou ren an. Ou menm, lè w se gason, Lè w se gason, ou pa pipi ase souvan, paske majorite gason fè pyè nan ren. Lè w pa pipi ase souvan, ou pa bwè anpil dlo ase souvan, ebyen tout sa li koz pyè nan ren an, paske vesi w pa lave, menm kote vesi w pa lave a, dechè yo, yo monte y al chita nan ren an. Ebyen ou menm. Kòmsi ki chak jou ki leve, ki pa fè pyès efò kòmsi pou ta souke kò, pou ta fè de mouvman, ebyen nenpòt sa ou vin manje, li pa kòmsi fè oken efò, efè kòmsi nan kò a pou jis pou ta, kòman m te ka di sa, pou libere kò a, ou chita yon sèl kote, ou pa, ou fin manje, ou pa bwè dlo, jan yo konn di a, ou se kabrit, ou fin manje, Aprè 15 minit ou pap pran anyen pou ta konsome, pou ta bwè, pou ta dijere kò a. Ebyen tout sa yo se dechè ki pral chita nan ren an, paske lè w manje ou pa bwè, ebyen li gen yon efè li fè sou kò a. Mezanmi, lasante se lavi, lasante se lavi, lasante se richès. On moun ki gen sante, yon moun k ap viv, w al kay doktè, doktè pa revele ke w gen anyen, se pou leve men w, pou di tout glwa pou Bondye. Ebyen zanmi m yo, gen maladi ke w genyen, ou pa tann se doktè k pou trete w, ou menm ou ka trete tèt ou. Yon moun ki leve, ou pran yon kokoye, pandan w pran kokoye a, an pasan m ap m ap kite ti remèd sa nan men nou, li enpòtan anpil. Ou pran yon kokoye sèch, lè w fin pran kokoye sèch lan, ou kase kokoye a, ou retire nannan kokoye a, Ebyen ou metel bouyi, lè w fin metel bouyi, oubyen ou kase kokoye a ou rachel ou metel nan yon po, ou bouyi yon dlo byen cho, ou vide sou kokoye sa, ou fèl tounen rafrechi ou bwè, ou ka fè 4 mwa, 5 mwa wap bwèl, ebyen maladi enkirab pa gen plas pou antre nan ou, maladi lityaz renal pa gen kote poul rantre nan ren ou, li pa gen plas poul pase poul rantre nan ren ou, paske gen moun se a machin pou yo. Ebyen wi jan ke m di nou an, remèd sa li vrèman li vrèman li vrèman bon. M ta konseye w, menm ke ou konnen ke w pa gen anyen, toujou itilize l. Fè rache kokoye a, jan ke m di nou an, fè remèd sa, li l ap bon pou sante nou, l ap bon pou kò nou. Paske kò a li menm, li bezwen de remèd natirèl. Ebyen zanmi m yo, mwen te kontan avèk nou, mwen te kontan rantre lakay nou. Ankò, m ap mande nou, pataje videyo sa, pataje videyo sa, Pataje videyo sa, kite kòmantè pou mwen, banm yon like silvouplè zanmim yo. Avèk nou, chèn nan ap grandi, mwen menm map grandi, lesprim ap grandi, paske a chak fwa ke mal fon rechèch pou nou, lesprim konnen plis, lesprim grandi, epi nou menm nou konnen plis tou, chak fwa nou patajel, se konnen nap rann yon moun konnen plis zanmim yo, mwen te kontan avèk nou. Mèsi, nou la pou yon lòt videyo.